Malpwòp yo rele André Michel la kanpe pou l ap di w, oh oui, nous sommes 5 à 0. 1, 2, monchè, w lanmèd André Michel. Nou pa bezwen w nan peyi a. Nou pa bezwen moun konsa nan peyi a. Sou kiyès ou 5 la? Sou Ayiti ou 5 a 0. Mezanmi wo. Sou kiyès? Nou fè 3 mwa lòk nou kraze bounda Ayiti. Nèg sa yo bay, yo bay Men men mwen toujou di nou, m toujou di nou, nasyon an kè plen. Men m toujou di nou, m toujou di nou verite a. M pa ret avè yo paske m pa manje lakay yo epi m pa fè politik avè yo tou. Dayè m pa fè politik ak Michel Martelly, pa politik m ta fè avèk André Michel oubyen SDP, SDP DGL. Sektè demokratik planifikasyon. Men menm mwen la, gen moun ki rele mwen pou m antre nan bagay, m di w non. M ap fè wout la pou kont mwen. Si m rive yon kote, m wè zen gaye, m a chita tout ekipe pou m di, n ap fann adwat oubyen n ap fann agoch. Men annatandan, pati politik Eddo Zeni, m pou kont nou. Nou gen gason sou nou, n ap fè wout la pou kont nou. N ap pran le tan qu'il faudra pou n bay si, vwala, pou n rive. Donk li klè. Fò gen vizyon. La République dominicaine kanpe. Senatè. Aristide n'était pas un visionnaire. Dayè Aristide depi lè l vini, si w gen diskou a la a ou ka chèche l, yon prezidan de la République pa ka anfas, gade, ou pa kapab anfas le secteur privé, la société civile, le secteur organisé, ou anfas tout moun. Ou pa kapab, avèk yon sèl diskou. Wòch nan solèy pral konn doulè, wòch nan, se kwa, de quoi on parle? Tèt chaje. Men wala m ye non. Talè a m sot di yon bagay sou Jovenel. Wala m ye. M pa gen pwoblèm ak gran nèg non. Dayè m fè pati de cette classe de la bourgeoisie. M pa gen pwoblèm non ak gran nèg. M gen pwoblèm ak gran nèg k ap vòlè peyi m. M gen pwoblèm ak gran nèg ki kenbe peyi a kòmsi se manman yo, se fiyèl manman yo, epi kounye an la, yo kanpe y ap vòlò sou do peyi a. Men kòm mwen wè, bon de Bondye, bon, m pa pral swete anyen pou pitit yo, ak pitit yo, moun yo tou, e la, Bondye a degaje l, Ayiti a degaje l avè l. Men, lè m gade yon nèg patwon, Jovenel fin mouri la, epi m wè yon jij esklav ki pral pran la Sogener ki appartient à l'État haïtien, kote fò move e kontra, paske Preval te moun ou, Preval ba w peyi an, epi kounye a w fin fè 15 an, w vle fè 15 an ankò. Hein? M pap ka tiye mwen non. Men si m ka, si m te ka pran zam, si m te ka pran zam, m fè yon revolisyon nan peyi a, m t ap fè l. Si m te ka pran zam mwen, m debake, m pete a moun, epi m pran palè a, epi m fann bouda tout nèg sa yo, m di bon pa gen jij ankò, bon pa gen bagay sa ankò, sosyete a kanpe pou 5 an. Epi lekòl ouvè, m fè lekòl mwen, m fè sesi, m fè sela, m kraze tout sa nèg yo t ap fè a. Epi m pran kouran, e leta k bay kouran. Kounye a si demen maten peyi a pa vanse, m mete l sou yon ray, kounye a m ap envite moun vin envesti. Oh, ou pa ka fin, yon prezidan pa ka fin mouri, bati, imilye, jan l mouri an, epi pou sa l mouri an, epi yon jij kanpe, men ti jij m ap rele yo, yon ti jij kanpe pou ap di DGI e fè si, fè sa, fè sa. Sa vle di si DGI di w li pa gen anyen, sa vle di ke y ap remèt, y ap remèt Sogener bay li, donk yo pral peye Sogener lajan ke, se kaka pou wè nan yon peyi. Senatè, talè a ou t ap pale de. Se salopri pou wè nan yon peyi. Aprè sa n a di m moun sa yo ka touye m, m pa ka touye yo tou? An mesye, ap di m yo ka touye m. An yo pa mouri ap tou? An yo pa mouri ap tou? Ay mwen sèlman k ka mouri? E yo sèlman k ka bay yon vagabon 15 000 dola, 20 000 dola pandan m ap pase pou. An men bagay la nan men tout moun wi. Oh men sèl bagay mwen di w men m ap diskite pou peyi m. Se ou ki ke fanmi sa ki an afè m. Se te nou. Si w pa t an afè manti m bay sou ou. Kounye a w gen dwa di m ap touye misye. Oh bon peyi m an danje. Nèg ap pran 5, 12, 15, 20 milyon dola ameriken pa mwa pou ba m kouran. M pa gen kouran. Kounye a w di m fèmen m manje m manje lajan chango avè nou. Lè m te senatè n te konn wè m vin manje lakay nou. Hein? Te gon gran nèg nan Pòtoprens m pap site non. Kou m senatè, lè l wè m bon zanmi Michel Martelly, li bezwen al vòlò oubyen fè m al vòlò pou li. Li rele m pou l di m, est-ce qu'on peut boire un verre ensemble? M di misye m pa ki bwè vè m di avè w. W ap rele m pou di, est-ce qu'on peut boire un verre? M di, m ap bwè yon vè ak yon fanm. M pa ka bwè yon vè lakay ou oubyen nan restoran avè w pou m al diskite kisa. M al diskite sou do peyi m. Anben, tonnè m fè yon move senatè. Dayè m fè yon senatè, m sòt Pòtoprens, pa gen okenn gran nèg ki ka ranse avè m. E sa fè lè Dimitri Vorbe te pèmèt li, li lage yon tweet pou l di Edo Zeni ap dèyè ti tweet li, m di konbyen fwa w te wè m lakay ou? Konbyen fwa w wè lòt senatè lakay ou? Dè milye, dè milye de fwa. Konbyen fwa w wè Edo Zeni lakay ou? Oubyen pèmèt ou ankò Dimitri Vorbe? Oubyen pèmèt ou frekan, m pa konn vin tchoul, m pa tchoula. Tchoul ou ou konnen yo. Salopri k konn ap mande w yo ou konnen Edo Zeni pa konn mande moun. M ap diskite pou peyi m. C'est un droit fondamental wi ke j'ai. Se yon dwa fondamantal m genyen. M di w 5 milyon dola, m ka fè yon lòt bagay avè l. Si m ap ret nan, si m ap ret nan kouran, yon dèlko vann 800 mil dola ameriken. Yon dèlko vann 600 mil dola ameriken, sa depan de power li. Gen dèlko 450 mil dola ameriken. Men w pa ka di m pou m peye w 5 milyon dola ameriken pa mwa. Tèt chaje. Hein? Wè w fè 5 fwa 12, ba w konbyen? Se kesyon vizyonè. Hein? 60. Egare. Chè o. Donk, se la wi. Epi kounye a w ap di m pè, pa pale, m gen dè zanfan, w pa gen pitit tou? Se la. Jovenel ki kite nou touye l la epi nou ret ap flannen toujou. Men m te di madanm nan sa, m tande Louko Dezi te di, o wi madanm nan fache. Madanm mwen di pa di sa m pral di a, madanm fache. A fèk gade w, m pa konn al Okap lakay ou, m pa konn al mande w, m pa konn al deyò. Men m pale pou prezidan m. Menm si m te gen pwoblèm avè l, men se prezidan peyi m. M pa dakò ke nou masakre l konsa. M pa dakò ke prezidan epi pou n kraze figi l, pou n kase ponyèt li, pou n kase pye l. Mwen pa fout dakò. Men m di w, se paske Jovenel pa gen moun.